lwa yo, ayibobo. Ayibobo, ayibobo pou lwa yo, ayibobo. Ayibobo pou lwa yo, ayibobo. Ayibobo pou lwa yo, ayibobo. Ayibobo pou Danbala, ayibobo. Ayibobo pou Ayida, ayibobo. Ayibobo pou Jewova, ayibobo. Ayibobo pou Jezikri, ayibobo. Ayibobo pou Èzili, ayibobo. Ayibobo Tousen Louvèti, ayibobo. Ayibobo Jan-Jak Desalin, ayibobo pou lwa yo, ayibobo. Ayibobo pou lwa yo, ayibobo. Ayibobo pou lwa yo, ayibobo. Ayibobo pou lwa yo. N ap di lonè ankò, e nou espere w di respè, se konsa nan lakou lakay ou. So, jodi an nou pral pale de vodou syantifik. Vodou syantifik, tout bagay ki syantifik, se yon bagay ke, ki rive nan yon pwen kote ke ou ka eksplike l. Li fè sans a tout sa w di an fonksyon de enfòmasyon ke ou rasanble nan liv, oubyen sou entènèt, oubyen enfòmasyon ki ekri lòt kote, oubyen bagay ki reyèl ke ou menm pèsonèlman ou ka rasanble pou ekri kite pou lòt moun. Li vin tounen yon enfòmasyon syantifik. Paske li ka pase de jenerasyon an jenerasyon e ou kapab pwouve sa w di an de yon pwen a yon lòt pwen. So, vodou, jodi an, ou ka aprann li lekòl. Pase lè w ale nan etnoloji, lè w ap etidye relijyon, ou etidye tout kalte relijyon, menm jan w ka etidye relijyon krisyanis, menm jan ou gen enfòmasyon, tout bagay ki vin soti yon bagay ki kode, yon bagay kote ki gen yon kominikasyon ladann moun di wi se konsa li ye, se sa li ye, tout moun dakò a yon pwen. So se konsa vodou an tou li konsa tou, sa vle di vodou an se yon bagay syantifik li ye. Nou te pale dènyèman de vodou inisye avèk vodou ki chwazi e ki gen e se de bagay diferan e menm jan nan vodou syantifik lan tou lè yon moun ale lekòl ou aprann vodou oubyen ou chita fè rechèch pou aprann kisa vodou ye epi pou konpare li avèk lòt sistèm lòt ideyoloji espirityèl oubyen lòt filozofi oubyen lòt espas espirityèl oubyen lòt kreyasyon oubyen lòt gwoup espirityalite ki ekri deja sou lòt bagay ou vin gen yon enfòmasyon plizoumwen, ou vin wè ke vodou a se yon bagay ki nan yon sans ki just pou Ayiti oubyen ki just pou Afriken oubyen pou just pou moun nwa, se yon bagay inivèsèl li ye menm jan avèk tout lòt sosyete espirityèl ki menm jan avèk tout lòt gwoup espirityèl, ke se yoga, ke se krisyanism, ke se boudism, ke se nenpòt relijyon ki gen espirityalite ladan li. Paske lè ou gade lwa yo, lespri yo ki anndan vodou, rityèl, gen sa nan tout bagay. E lespri yo espesyalman, yo jere avèk planèt yo. Yo gen koulè yo, e koulè pa yo se koulè planèt la. Chak espri, li manifeste sou yon planèt, li manifeste pandan yon jou. You know, e manman m konn di m Danbala se le lundi, e le mardi se pou Ogou, Ogou Feray, e ansanm avèk Èzili Dantò, e le mèkredi se pou Ogou, lòt Ogou, and lè jedi se pou Èzili Freda, and lè vandredi se pou Kouzen, e lè samdi se pou Bawon, e lè dimanch se pou Danbala. So, anpil koulè sa yo, anpil, tout chak lwa yo gen koulè yo, gen afè pa yo. So kounya lè yon moun chita w aprann tout bagay sa yo pou kont ou, oubyen w aprann li lekòl, oubyen w aprann li nan rechèch ou fè, ou vin gen yon konesans ki vin plizoumwen adekwat, kote ke ou menm ou vin apwoche vodou a nan yon sans inivèsèl. Ou pa di, oh fò m al fè rityèl, fò m al jete dlo, fò m al fè yon seri de bagay. Paske kounya si koulè yo egal avèk koulè planèt yo, paske espirityalite kòmanse egzakteman anndan planèt yo. Chak planèt gen yon zanj ki jere li, so gen yon koulè li sinifye yon bagay mistikman. So, lè w gade wè vodou a li menm, li pa gen yon twò gwo diferans de sa, li chita sou menm reyalite a, sou menm sans inivèsèl lan. Ou ka pran menm enfòmasyon sa yo tou, ou relye yo avèk vodou, kote ke ou kapab chita ou gen kominikasyon avèk Danbala, but nan yon nivo ki pa nivo peristil, nan yon nivo ki pa yon nivo vodou kote ke ou sipoze jete dlo pou rele Legba, pou Legba fè w jwenn avèk Danbala, ou kapab just pase dirèkteman ou al jwenn Danbala ou menm kote ou ye, paske ou vin konnen ke mistisizm se yon bagay ki inivèsèl, ou vin gen anpil konesans de espirityalite menm, epi ou vin tcheke Danbala dirèkteman, paske nan vodou, daprè mitoloji a, daprè rityèl, pou w jwenn yon lespri, fòk se Legba ki pou ouvè pòt lòt lespri pou ou, se Legba ki pou ouvè pòt mond espirityèl la pou ou. But ou menm ou ka just pase dirèkteman si ou konnen kijan pou kontakte nenpòt lespri an nan vodou a. Espirityèlman nan yon sans inivèsèl ou ka just pase ou fè li. But se lè ou syantifikman ou konnen tout dokimantasyon sa yo, ou gen tout bagay sa yo, ou etidye yo, oubyen ou fè rechèch, epi oubyen pandan moman ou bezwen pale avèk Danbala ou fè rechèch pou konnen kijan ou pale a Danbala e ki planèt Danbala chita sou li, ki planèt Danbala li menm li fè pati de. Epi ou fè tout rityèl ki nan planèt sa oubyen tout sa ou konnen ki de planèt sa, tout kijan ou konnen pou kominike avèk lespri ki nan planèt sa. Epi dirèkteman ou pral tonbe, ou pral jwenn Danbala. So, vodou syantifik, vodou se yon bagay ki syantifik, 100% syantifik. Anpil moun konn di vodou se yon bagay oral, vodou se yon bagay ki sanse, ki pa kapab pataje, se lespri pou ba ou li, oubyen, m dakò a tout sa yo. But, gen yon lòt pwen, mwen menm mwen pa yon vodouyizan. M pa yon moun ki fè rityèl, m pa yon moun ki jete dlo le maten, m pa yon moun ki limen balèn, m pa yon moun ki fè jan de bagay sa yo, but kisa m fè an fonksyon de konesans mwen gen inivèsèlman de espirityalite, mwen pale avèk Danbala, Danbala kontakte mwen, mwen pale avèk Èzili, Èzili kontakte mwen, mwen pale avèk nenpòt lespri ki nan vodou ke m vle, paske espirityalite m baze sou vodou, paske se lespri vodou yo m konnen ki kapab fè yon seri de bagay. So jodi a yon moun ou kab vodouyizan san ke ou pa al nan peristil, san ke ou pa jete dlo, san ke ou pa fè okenn rityèl vodou, epi ou toujou gen rapò avèk lespri yo, paske m gen moun ki vin nan rèv mwen ki di m wi m rele Danbala wè do, se mwen ki rele Danbala, se mwen ki mèt. M gen moun ki vin nan rèv mwen ki di mwen se mwen ki rele Papa Loko, se mwen ki mèt tout asogwe, se mwen ki bay tout moun ason. M konn wè fi ki vin nan rèv mwen ki di mwen mwen se ayizan, mwen se entèl, mwen se entèl, yo pale avè m etanke lespri yo ye. But kiyès mwen ye mwen menm ki pou m ta jwenn moun sa yo pale avè m konsa? Èske m se yon ougan ki chita k ap fè rityèl anba yon peristil oubyen èske m ap fè seremoni vodou? Non, mwen pa fè seremoni vodou. But selon eksperyans pa m, mwen panse tout bagay se nan meditasyon li ye, tout bagay se nan tèt ou li ye, psichikman palan. Depi ke ou dispoze tèt ou pou fè yon seri de bagay, w ap kab fè l fasilman. But fò w envesti tan, fò w envesti konesans, epi pou fè anpil rechèch pou konnen ki wout pou fè. E wout m ap fè la a, se pou m lye vodou an e nan yon bagay ki konplètman espirityèl. E se sou sa m gen m ekri yon liv, kote ke pou vodou an vin konplètman espirityèl, pa gen okenn materyèl ladan l menm, menm jan avèk yon monk, menm jan avèk yon monk ki just ap medite, epi k ap medite an fonksyon de sa l konnen, an fonksyon de ki kote l vle ale. Menm jan tou m ap fè, m gen m ekri liv sou sa, pou m fè ke moun kapab medite anndan vodou an. Ou antre, ou al kominike ak Danbala, ou antre, ou chèche Danbala, li vin pale avè w nan rèv, fè yon seri de bagay, kote ki baze sou lòt mistisizm, ki baze sou lòt aspè espirityèl ki gen nan mond lan. So, jodi an se sa m te gen m pataje avèk nou. So, m espere nou enjoy li. Epi n ap pou yon lòt fwa ankò, pou yon lòt seri.